Bonjou e bonswa fanatik mwen yo kòman nou ye mwen se moun sa ki vle bon gan apre bèt nan dlo baka toutan gen lavi dyab la ou konnen depi yè lapli ap tonbe e lapli ap tonbe li anose tan men toujou gen bòlèt ayiti mwen di tout fanatik kap swiv moun sa ki vle bon gan apre bèt nan dlo baka toutan gen lavi dyab la nou konnen objetif a mwen se vin travay sou tiktok avèk youtube pou nou. E boul cho pou jodi a e tande video a e gade video a tal fini. Pa bilye kite yon kòmantè e pa bilye pataje, abòne avèk chanèl YouTube la. Plezi mwen se kite yon kòmantè e pataje, abòne pou m ka plis ankouraje lage bòlèt pou nou sou TikTok e swa YouTube. Boul nou pote pou nou jodi a ki se frèlte nan bòlèt New York la ki se 30 22 23. Boul frèlte 30 22 23 nou pote pou ou nan New York. Nan Florida, nou pote 99 47 28 pou nou boul frèlte. Nan Georgia, ke nou pote 44 45 pou nou e 30 nan bòlèt Georgia. Tout moun konn sa l ye deja depi nou tande m parèt se bingo avèk mèt Deblayi. E pa bilye pataje videyo nou, pa bilye abòne, pa bilye sipòte moun sa ki vle bon ougan nan tiray yo. Ok, moun ki jwe bòlèt pita, n ap kapab jwe boul sa pou nou pita. Ok, nan bòlèt pita, n ap kapab jwe 11 71 pou nou 91 nan bòlèt New York nan aswè. Men pou maten an la, n ap jwe 30, 32, 22, 23 boul frèlte pou jodi avèk moun sa ki vle bon ougan. E nou konnen mwen gen yon pwochèn tiray ki ti pral tonbe la. Tiray bòlèt sa a, l ap tonbe le 27. Yon moun ki ta renmen patisipe ansanm avèk moun sa ki vle bon ougan, n ap pran nimewo telefòn mwen, men e pa anpil kòb, se 350 dola l ye. Moun 350 dola ameriken, moun ki Ayiti, n ap peye a Sendomeng, n ap Brezil, Chili, n ap peye 250 dola pou nou kapab patisipe nan tiray bòlèt sa. Tiray bòlèt sa, se maryaj l ap ye ki sa premye, dezyèm l ap ye. Ok, nan maten n ap gen boul, nan aswè n ap gen boul. Mwen di tout moun ki ta renmen patisipe avè nou, se Mèt Deblayi ki gentan mete boul sa la. Yè nou te gen 87, nou te gen 37, nan wè, boul sa gentan vide kò l atè. E aswè, jodi a la, se boul sa ke nou pote pou nou kòm premyè lo, 30, 22, 23. Men 30 lan se yon bèl boul li ye, fanatik mwen yo. E jwe bòlèt sa pou nou kapab fè kòb, pou nou kapab regle koze nou. E nan Georgia, m di nou, n ap jwe 44, 30, 45, boul frèlte, avèk moun sa ki vle bon ougan. Nan Florida, m di n ap jwe 99, 47, 28, boul frèlte pou aswè a, pou jodi a. E pa bliye abòne avèk chanèl YouTube moun sa ki vle bon ougan pou nou pa pèdi ankenn okazyon bòlèt ke n ap lage. Ok, fanatik mwen yo, abòne avèk chanèl YouTube la, ki se moun sa ki vle bon ougan, antre sou chanèl la, e swa pandan nou sou TikTok la, n ap wè link YouTube la, l ap mennen nou ale sou chanèl la dwat, n ap abòne, n ap aktive ti klòch la, mete sou tout, a chak fwa ke nou lage yon videyo pou nou kapab jwenn li an premye. E objektif pa mwen se travay pou nou, ba nou bòlèt pou nou kapab fè kòb, pou nou regle koze nou. M ale, tchaw tchaw, a la pwochèn, tout fanatik mwen yo.